Ah! Jiska la yo pran papa visye. Hein! Pa fè derespektan avè m, Maria. Se pou sirèt yo achte w. Mwen menm si yo achte m. Mwen menm si yo achte m, se pou USA yo achte m. Ha! Èske w wè l? Antoulèka, w konn sa k genyen? Dyaspora se yon kokira, nou pa ka jwe avè l, Maria. Se sèten w al lekòl ankò. Kòman w al lekòl la? M ap pran pwofesè pou vin ba l leson lakay. Epi miray la m pral mete w, m pral fèmen l, griyaj la m pral fèmen l pou lòt moun pa wè l. Ou pa konnen, kounyela a, pandan yo konnen nou gen dyaspora, yo gen dwa fè montaj voye lòt bò a di, fè m pèdi, fè n pèdi bagay la wi. Se sa pou nou fè wi. Ebyen antoulèka, n ap al achte sirèt. Bon, antoulèka cheri, kounye a pa gen pawòl anpil. An nou ale nan chanm nan pou n al fè TV, gran vi, m p ap fè TV non, gran vi, paske nou genyen dyaspora. Oh, pandan w di sa, m te gen yon po sirèt wi, djakaman, m gentan byen sonje l la. Se vre? Kòmsi sirèt li te kite yo? Mè wi. Ki, epa ou pa gen anyen? Hein? An ki pa anyen ditou. Depi se sirèt e po sirèt djakaman se pa anyen. Non, non. Pa anyen cheri. Ah! Djaspopo. Djaspopo. Ti Madomino poko antre nan kay la toujou. Anben li pap vini jodi a. M pa konprann anyen. Travay sa genlè pwolonje. Mwen sa m ta achte l. Cheri. Oh. Se kounya m ap di ou pa janm antre wi. M byen enkyete e pa abitid ou non. Vrèman se pa abitid mwen. Men ou konn sa k pase cheri? M genlè aswè a m pap la non. Oh. Kòman sa? Bon. Franchman m pa ta renmen fè l. M pa, se pa mwen, se yon bagay ki endepandaman de volonte m. Paske ou konn depi ou pa gen travay pa w, w ap travay ak moun. Ou oblije soumèt anba tout kondisyon. Gen yon travay ijan, m oblije al fè de nwi aswè a. Se pa de nwi non, m ka vini enpe ta, èske w konprann? M konprann. Ah, franchman m santi m pa ta ale non, paske. Se premyè fwa m tande bagay sa a, afè de nwi sa a. Ebyen, ou konn se konsa lavi a ye wi. Se yon lè pou tout bagay rive. Ebyen pa gen pwoblèm. Cheri franchman ou konnen, m pa ta santi m ta pral travay paske jodi a se anivèsè maryaj nou. Se pou n ta rete pou n enjoy kò nou. Sa w di cheri? E travay ou pral travay, m pa ka enpeche w ale. Ou mèt revoke m, m pa prale. M pa di sa non, m pa di w pa al travay. Ah, ou dakò pou m ale cheri? E pa travay ou di m pral travay? Ben wi, travay m pral travay. Ebyen, ou pa ka rete pou w pa al travay. Egzakteman. Epi plis travay, plis se sa. Nòmal. Pa vre cheri? Ben wi. Piga w fache non. Ou konnen m pa prèt manje. Dòdinè lè n ap fè ouvètam, yo kite, yo pote bwat pou nou, pou nou manje. Alò met manje ak mwen nan frijidè a, epi fè televizyon, fè kabann nan bèl, pi bèl dra woz la, mete l sou kabann nan. Epi lè n vini, n ap kontinye, n a enjoy nou cheri. Men wi. Ah franchman, avèk anpil regrè, m santi m ta kite w cheri. Ebyen, ale non. Ebyen, reziyen w toutou. Men wi. Ok. Bye bye cheri, ban m fè yon ti bo pou ou. Gade cheri m nan non. Bye bye cheri. Hey, alon travay papa. Kounya l pa ka ret nan kay la, m tande l ap fè de nwi. Bagay sa mande anpil refleksyon. Epi tou, m pa gen pwoblèm avè l non. Plis travay, plis Seza.